Bonjou, bonswa, Elizaj, tout moun. Nou kontan ansanm avè w jodi an sou plato Kanal Kreyòl, kote nou pral pale koze. De koze ke petèt ou konnen deja, men w pral tande nan yon lòt bouch, yon lòt mannyè, yon lòt fason, oubyen de koze ke w pral tande pou premye fwa. Men lenpòtan nan tou sa, nou swete ke koze sa yo itil ou e li itil lasosyete. Koze jodi an pral pale n de mayigwana, ke tout moun konnen, oubyen anpil moun konnen ke se yon dwòg. Men anpil moun pa konnen ki tip de dwòg marigwana ye. Konbyen tip de marigwana k genyen? Ki efè marigwana fè sou sante moun? Èske l nwizib? Èske l gen risk? Èske l benefik pou sante moun? Ki lòt bagay pou konnen de marigwana? Ki kote yo klase l? Se anpil koze sa yo ki pale de marigwana ki pèmèt nou menm nan Kanal Kreyòl n al fouye zo nan kalalou pou nou pote kèk limyè pou ou sou dosye marigwana. Pran ti chèz ba w. Tande, nou pral eksplike w koze sou mayi. Jan nou te di l nan entwodiksyon an, nou pral pale de mayigwana, ki se yon dwòg. Men nou pa ka kòmanse san nou pa di w kisa yon dwòg ye. Yo defini dwòg kòm tout sibstans psikotwòp ou psikoaktiv ki pètibe le bon fonksyonman di système nerveux. Pètibasyon sa rive fèt a plizyè nivo kay yon moun. Premyèman, o nivo sansasyonèl. M pa konn si n konn remake, yon moun ki konsome dwòg, li te mèt blese, li pa kè, se kòmsi l pa t gen anyen. Gen nan famasi, yo vann de seri de konprime, kote moun, an palan de gason ki pral fè bagay, yo kapab konsome l e y ap ba l yon ereksyon hors pair, ki sipase lereksyon natirèl. Kòm rezilta, okenn sansasyon. E answit, Gen de operasyon chirijikal ki konn ap fèt, doktè a, medsen an, li konn bay anestezi ki paralize kò a konplètman oubyen paralize pasyèlman zòn kote operasyon chirijikal la pral fèt. Dezyèmman, o nivo pèsepsyon. M pa konn si nou konn ap remake kay moun ki konsome dwòg yo, dèfwa, jan ou menm ou wè yon bagay, yo pèsevwa l yon lòt fason. Yo konn pran de seri de ti wòch tou piti kote y ap pase yo di y ap kache pou moun pa wè yo. Sa a, se yon siy ki pwouve ke yo pa pèsevwa wòch la, gwosè wòch la, menm jan ak tout moun. Yo konn nan lari, y ap pipi, yo panse se lakay yo yo ye y ap pipi. Yo konn nan lari tou, yo lage kò yo atè pou dòmi, an pansan ke se lakay yo yo ye. Donk, o nivo pèsepsyon, Moun ki konsome dwòg la pa pèsi bagay yo menm jan ak tout moun. Pou klasifikasyon dwòg yo, n ap raple w ke pa gen yon klasifikasyon absoli. Paske gen de enstans rejyonal, kontinantal e menm mondyal ki yo chak genyen jan yo yo defini klasman dwòg yo. Pa egzanp, dwòg di, dwòg dous, dwòg ilisit, dwòg lisit, dwòg danjerez, dwòg non danjerez. Si n ap teni kont de dènye klasifikasyon sa, n ap fè w konnen ke an desanm 2020, Lòganizasyon dè Nasyon Zini, ki se l'ONU, retire oubyen deklase mayigwana pami dwòg danjere pou l mete l oubyen klase l nan sa ki non danjerez yo. E avèk lapwobasyon de l'OMS, ki se Òganizasyon Mondyal de la Sante, yo dakò ke sibstans sa ki rele mayigwana, li ka itil a dè fen rekreyatif e a dè fen medikal. Yo rekonèt mayigwana sou plizyè lòt non, tankou ganja, Maria, poro, yerba, weed epi kanabis. Se yon plant ki rele kanyamo ke yo jwenn ann Azi di Sid e ann Azi Santral, ki atravè letan epapiye l nan tout kontinan yo. Pa bliye nou te pale w de plant kanyamo, ki se plant mayigwana menm, oubyen kanabis la. Se apati de plant sa yo vin remake ke genyen 3 espès oubyen 3 tip de mayigwana oubyen kanabis. Cannabis sativa, premyèman. Dezyèmman, Cannabis indica. Twazyèmman, Cannabis ruderalis. Kanabis, de fason jeneral, gen de seri de sibstans ladan l ki rele kanabinoyid. Sibstans sa yo sibdivize an 2 sibstans. Premyèman, THC delta 9, ki se tetrahydrocannabinol, epi CBD, ki se kannabidiol. Se ansanm sibstans sa yo ki konbine, ki manifeste nan tout sistèm nève moun, ki pèmèt ou wè eksteryèman mòd de konpòteman ke yon konsomatè kanabis ki se marigwana genyen. Menm ke nou pap inyore teyori sa ki di, d'une manière générale, ke dwòg aji sou konpòteman moun ki konsome l la. Si w te saj, ou vin pi saj. Si w te awogan, ou vin pi awogan. Aprè tout rechèch ki rive fèt sou benefis ak risk ki genyen pou moun k ap konsome kanabis oubyen marigwana, nou rive jwenn kòm benefis diminisyon de strès, rediksyon de doulè, li fè moun de bòn imè e li bay moun apeti. Pou kesyon risk la, n ap di l de fason klè e nèt, non à l'alcool, non à la drogue. Paske la drogue tue et blesse. Depi s on kote ki gen dwòg, ap gen koripsyon, ap gen vyolans, e n konnen depi gen bagay sa yo, ap gen lanmò. Non à la drogue. An definitif, nou menm nan Kanal Kreyòl, nou di non à la drogue, non à l'alcool et non à la violence. San nou pa retire, san nou pa jete posiblite ki genyen pou itilize bagay sa yo ak lòt sibstans pou pwodui de bagay pozitif. Pa bliye, kouran ke n ap sèvi a, elektrisite, se yon pòl pozitif a yon pòl negatif ki bay li. Tankou nou ap gade nan famasi, yo konn ekri drugstore. Sa vle di, yo ka itilize dwòg la de fason rasyonèl e modere pou fè medikaman. Konsa tou, alkòl la konn itilize nan de pwodui ki fè de bagay negatif e pozitif. Vyolans, yo gen dwa itilize vyolans legal la pou konbat le grand banditisme. Donk, jan nou toujou di l, nou menm nan Kanal Kreyòl, nou pa posede laverite absoli. Tout sa n di la yo, de jodi a ak demen, yo kapab modifye, yo kapab chanje. Nou pa di tout tou. Se sa k fè n ap pwofite w, n ap pwofite di w kòmante pou di nou kisa w konnen de mayigwana, kisa w konnen de kanabis. Si n pa di yon bagay, w a ajoute l pou nou. E si n te manke di tou, w a korije nou. N ap tann like ou pou ankouraje nou. E abòne ansanm avè nou pou ka wè tout videyo nou lage yo. Nou se Kanal Kreyòl, nou la pou n sèvi w. Trè byento pou yon lòt videyo.